Jodi a mwen pral pale nou de diferans ki genyen an tèm de taks lè ou se yon salarye avèk lè ou genyen yon ti biznis. Lè ou se yon salarye, sa vle di w ap travay yon kote, anplwayè a peye w yon salè chak mwa. Chak mwa anvan anplwayè a peye w, li retire taks sou ou. Li prelve taks sou ou ke li peye a gouvènman, a IRS. E taks sa ke l prelve a, li kalkile pousantaj la an fonksyon de salè bri ou. Sa vle di san yo poko teni kont de depans ou. E nan fen ane an, lè ou al fè income tax ou, ou deklare konbyen kòb ou fè pou ane an, ou deklare tou konbyen yo prelve sou ou deja. E an fonksyon de stati ke ou genyen nan income tax ou, èske w ap marye, w ap fè taks la separe, èske ou marye, w ap fè taks la avèk mari oubyen avèk madanm ou, oubyen èske w ap fè l pou kont ou, an fonksyon de stati ke ou genyen an, yo detèmine yon montan estanda, ok, ke yo otorize w pou w dedwi kòm depans. Donk, li valab pou tout moun, montan se menm pou tout moun ki gen menm stati. Nan ka ke ou genyen yon ti biznis, ke se swa yon LLC oubyen ke se swa yon biznis ki nan non pèsonèl ou, Leta pèmèt ou retire tout depans ou avan ke yo takse ou. Sa vle di, tout depans ou gen pou biznis la, ou retire tout dabò. E si ou striktire biznis ou a byen, ok, ou striktire l byen, gen menm de depans pèsonèl tou ke w kapab retire avan ke ou aplike pousantaj taks la. Ok? Donk, sa vin fè ke yo teni kont de tout depans ou e taks w ap peye a, se pa sou montan bri ke w fè a kòm revni, men se pito sou benefis ke w fè nan biznis la. Donk, nan sans sa, sa fè ke nan sa ki gen pou wè avèk taks, lè ou gen yon ti biznis, li pi avantaje ke si ou se yon salarye. M swete enfòmasyon sa yo, li bon pou ou, li kapab itil ou nan pwochen desizyon ke w ap fè, nan chwa ke w ap fè pou vi ou sou plan finansye. Si ou vle toujou resevwa videyo sa yo chak fwa nou pibliye yo, follow nou, like, epi kite yon kòmantè si ou gen kesyon. Si ou vle nou ede ou tou de manyè pli rapwoche, kite non ou, klike nan lyen ki anba videyo a, kite non ou ak nimewo telefòn ou, epi yon manm nan ekip la ap twò kontan kontakte ou pou li kapab ede w nan desizyon ke w ap gen pou pran yo. Mèsi, n a wè nan yon lòt videyo.